Hello, hello, se Benevola Channel. E non mwen se Marjorie, mwen retounen pou yon lòt videyo. Videyo sa ke mwen pote pou nou an. Videyo sa li pral pale nou, mwen pral pale nou de yon remèd fèy, yon remèd natirèl ki ap trè bon pou sante nou. Mwen di tout moun mèsi ki te share videyo, dènye videyo ke mwen te fè a. Mwen di nou mèsi anpil dèske nou te pataje l. Kounye a, videyo sa mwen pote pou nou an, li ap trè itil nou. Mwen mande nou pou nou fè menm bagay la, pataje l, paske menm jan ke nou ga, n ap, mwen pote remèd lan pou nou, yon lòt moun ka bezwen l. Men medikaman sa mwen pote pou nou, medikaman natirèl sa ke mwen pote pou nou an, si ou se yon moun ki daybetik, ou kapab pran videyo sa, se pou ou li ye. Si ou se yon moun ki toujou fatige, ou toujou gen dòmi nan zye w, videyo sa, li se pou ou. Si ou se yon moun tankou ou gen pwoblèm enfeksyon, videyo sa, se pou ou li ye. Si ou se yon moun, menm si enfeksyon sa se nan san w li ye, videyo sa se pou ou li ye. Pran l. Si ou se yon moun tou ki pa ka manje, ou santi ke bouch ou pa twò gou, videyo a se pou ou. Poukisa mwen fè videyo sa jodi an? Se paske mwen menm, mwen abitye pran remèd sa, ke li fini, m ap moutre nou, ke li pral fini. Nou wè li, li pral fini. Se pa bagay mwen pa fè ke mwen pote pou nou, e bagay mwen fè, mwen itilize, li pral fini, ke mwen gen m pral fè la, epi mwen di konsa ke men kòman l ye, men kòman l sòti. Nou wè kòman l sòti? M pral moutre nou a kisa m fè l, se pa yon epis li ye. M pral moutre nou a kisa m fè l, n ap wè. So, se pa bagay ke mwen pa pran, se bagay ke mwen pran, mwen pote pou nou, mwen fè eksperyans avè l, mwen pote l pou nou. Si nou se yon moun, jan m di an, ki gen, si nou gen pwoblèm fwa, gen pwoblèm fwa, w ap krache, videyo sa, se pou ou li ye. E pataje l ba yon lòt moun, li ka ede moun nan, ok? Alò, an nou al fè videyo a, nou p ap fè videyo a twò long, an nou al kòmanse fè videyo a. Mèsi deja, mwen di tout moun mèsi deja ki pral pataje videyo a. Ann al ansanm. Ok guys, kisa n ap bezwen? Kisa n ap bezwen pou remèd nou an? Men kisa n ap bezwen. Nou bezwen lemon, sitwon jòn nan. Nou wè li? Sitwon jòn nan. Nou wè l? Sa se sitwon jòn nan. Mwen genyen 3 ladan l. 3 bèl sitwon jòn. Nou wè? Ke m ap itilize pou li. Ki fèy nou bezwen? Fèy sa, gade l byen. Nou wè? Ban m moutre nou kòman l fèt pou nou kab konprann byen. Nou wè? Fèy lan li rele dandelion. Dandelion. Li rele. Lè nou ale nan market, lè nou al chèche l, n ap wè, n ap wè l nan kote yo vann vegetable yo. N ap wè l. Nou wè fòm nan? Moutre nou li byen pou nou kab wè fòm nan. Wè? Rele dandelion. Moun k ap fè dayèt tou kapab pran l le maten. Chak maten ou pran yon kiyè. Wè li? Kòm la e tèt la, wè. Li prale, m ap moutre nou tout fason. Ok. Kisa nou pral fè? Kisa m pral fè ansanm avèk dandelion nan? M pral rache l. Nou pral wè kòman m pral koupe l la byen vit. Ok, nou pral wè kòman m pral koupe dandelion m nan. Byen vit. M lave l deja wi. M lave l deja. Paske m pa vle videyo yo twò long. Paske lè videyo yo long nou pa gade videyo yo. So, piske m konnen nou pap gade videyo yo lè yo long, m ap try pou m pa fè videyo m twò long. Ok? M pral koupe, m pral rache l. Kote nou wè l ye la, l pa di non jan nou wè l la. Se pa yon fèy ki di. Lè n ap achte l, achte sa ki byen parèt, byen, byen bon an, ok? Nou rache fèy nou. Byen rache. Pou sitwon an, li pral depan de kantite fèy n ap rache a. Mwen menm gen 3 sitwon sa yo, se paske mwen genyen yon kantite fèy. Se pa sèlman ti fèy sa m ap rache. Nou pral wè kòman m ap fè. Dakò. Lè m fin rache li, kisa m fè? Mwen pral mete l nan blender sa. Ok, mwen pral pran enpe fèy ankò paske m gen plis. Se yon gwo pake yo vann. Sa pral depann nou menm kantite nou bezwen pou nou vle fè. Jan m te di nou, fèy mwen lave deja. Se sèlman rache mwen pral. Kounye a mwen pral koupe sitwon nan. Sa pral depan de nou menm, nou ka koupe sitwon nou nenpòt jan. Si nou vle pou blender a ka mache byen vit, nou pa bezwen retire grenn. Grenn sitwon an li bon tou. Blende. Li bon tou. Nou pa bezwen retire grenn nan. Nou pa bezwen retire grenn sitwon. Se jis blende. Ok, nou wè kòman m rache l? Ok. An nou. Ok, remèd mwen an fin blende. Kounye a la, nou pral wè kòman l sòti. Ok, li fin blende, nou wè l? Nou pral wè kòman li sòti. Mwen pral mete l nan yon bokal. Men ni guys, men remèd la. Nou wè kòman l sòti? M pral moutre nou yon gwo bokal mwen fè, wè. Yon gwo bokal. M pral moutre nou kòman l sòti. Nou wè? Nou wè jan l ye? Nou wè? Kounye a, kisa m pral fè? Mwen pral mete l nan frijidè. M pral mete l nan frijidè, tankou pa egzanp sa, si yon moun ap bwè l, tankou ou konnen ou pral bwè l, ou pa ta renmen bwè bagay la twò glase nan maten, kisa w fè? Kisa w fè? Ou retire l nan frijidè a pou yon ti moman, epi kounye a la, si w ap benyen, si w ap prepare w pou al travay, bagay sa yo, epi pandansetan ap fè yon ti, an deglase. Epi apre sa, w pran yon kiyè ladan l. Men lè w ap pran l, ou gen dwa pran l ajen, konsa tou, ou gen dwa pran l avan w manje. Li trè bon, mezanmi. M pote remèd lan pou nou, pataje l avèk lòt moun ki nan bezwen. Pataje l jan nou kapab. Se pa pou nou kapab fè chanèl la grandi sèlman n ap pataje, men n ap pataje pou n ede lòt moun. Pa panse ke n ap pataje sèlman pou chanèl la. N ap pataje pou nou ede lòt moun, ok? Ebyen, mwen di nou mèsi. Se te Benevola Chanèl. E non mwen se Marjorie. Mwen di nou mèsi dèske n ap pran pasyans pou nou gade videyo sa. Bye bye. À la prochaine. Bye.